akeyi pwogram sa ke Piscine kapab pote pou nou pa le byè de gouvènman. Se kesyon de klas, se tout popilasyon an, se tout lemonn an jeneral ki espesyalman Japon ki toujou la pou pote sekou a nou menm. Donk nou pwofite pandan espas sa pou nou di Japon mèsi pou inisyativ sa ke li pran pou pote ban nou yon pwojè ki rele pwojè de renforcement des capacités et ensuite construction de 4 centres culture communautaire ke yo genyen pou yo ban nou pou komin nan. E nou pwofite de Radyo Ginen tou pou nou salye e kominote Chantal la k ap koute nou. E maten an la, nou la avèk Radyo Ginen, avèk tout près pale ekrit la pou nou di yo ke Chantal se yon komin ki ap travèse de pwoblèm difisil. Kote ke nou genyen kiraj lakil ke gouvènman an te kòmanse pou nou, li rete nan wout. E Chantal se yon komin ki, nou ka di ke yon komin ki an chantye, men tout chantye kanpe, konstriksyon yo kanpe. Nou genyen pon lakil ki te kòmanse, se yon sèl pye yo fè ladan l, anyen poko janm fèt ankò. Nou genyen lise de Chantal ki kòmanse, ki a 60 pousan, ki poko ka acheve. Nou genyen ankò de pwojè ke nou depoze nan tiwa gouvènman an, e ke anyen, okenn repons pa pote. Se sa k fè maten an nou pwofite de espas radyo, e Radyo Ginen, Radyo Sinyal, Sinyal, tout medya yo la, pou nou lanse yon vibran apèl bay gouvènman an pou li panse pou pote yon koudèy sou nou, pou l wè kote nou ka rive avèk, pou nou ka acheve tout travay sa yo ki te kòmanse. Donk, m ap pwofite espas la tou pou m fè apèl a lòt anbasad ki dwe panse a nou menm, paske bay sinèji ki degaje ant Japon e komin Chantal, li pral degaje ant Japon e komin Chantal, li pral trè benefik pou komin nan. Se sa k fè n ap fè apèl a lòt anbasad, e nou menm tou sou pe, n ap pote lòt pwojè depoze nan anbasad di Japon pou nou wè si nou kapab jwenn bagay.